eseye m ka eseye konprann sa, donk, se fanm ou ye, men ou ka fè yon fason kanmenm ou sipòte. Paske, jodi a nou sou tè a, nou pa konn konbyen n rete cheri. Nou pa t konn si se konsa vre, ebyen vye maladi sa pote Dani ale, donk nou pa t konn si John ale, nou pa t konnen si se konsa bagay yo t ap ye. Kanmenm nou oblije aksepte, paske se konsa lavi an ye. Pa grav li ye non. Fò pran kouraj cheri, fò pran kouraj, fò pran kouraj. Se vre, li manke w vrèman, men mwen menm m ap toujou la pou ou. M ap toujou la pou m sipòte w paske ou se ti sè m tou. M ap fè tout sa m kapab pou m fè w bèl demen. M ap fè fason. Pa kriye cheri, pa kriye. Pa kriye nan, pa kriye cheri. M konnen w p ap ka sipòte vrèman paske li fè yon pakèt tan nan kay ansanm avèk ou, abitid li pral manke w. Men, pa eseye kriye cheri. Sa fè m mal tou. Men m fè fason m reziste cheri. Pa kriye, pa kriye, pa kriye love. Pa kriye, pa kriye cheri. Menm se vre. Beats on the track. Salut jeune homme. See, where is Mikey? Poukisa pa? Tell me why. Steve. Please, Mikey. Pa, m poko menm ale kote m prale a non, pa. Ou, nan 5 mwa ou vin nan peyi m nan, ki rele Ayiti a, se 5 machin ou gentan kraze. Oh, pa. W ap fè m rate appointment nan, pa? Give it this. Please give me a chance today. Give me a chance. Give it my key, please. Give. Thank you, guys. Mwen pè big. Vye machin mwen pou ou soti pou vin kraze. Pa, give me please. A chance, please, pa. M poko ale non, pa. Thank you, guys. Thank you, my son. Thank you. Jeune homme, please. Fè m ba ou devan m nan. Ok, dad. Jeune homme, ici. Ok, dad. Sa vle di al nan chanm mwen nèt? Ou sanble panse ke ou pral fè tout, ou pral kraze machin mwen a tout bann fanm depa mwen yo. Vire retounen. Lè l laba, detanzantan l avèk yon fanm fanm. Tout nasyon nèt. Men kounya la, manman l voye l ban mwen. Se nan menm stil vakabondaj li te ye aleksteryè peyi a, se ladan li toujou rete. Vye maladi l bezwen al pran wi. Madanm, bonjou. Sa k fèt, sa k gen menm madanm? Vini pitit. Nou gen lontan nou pa pale wi. Sa k regle menm pitit? Ou konnen m la, m poze. Ou pa janm pa poze. Epi manti w ap bay, ou pa poze vre non. Sa k vle di sa? E mwen k poze. Ou menm. Ou menm, depi lontan m konnen w, ou konnen mwen depi lontan kiyès mwen ye deja. Tèt chaje. Di m non manman. Kòman aktivite yo ye? Ou konnen, lajan k ap fèt. Lajan, ou nan komès w ap vann? Ki komès sa pitit? De ki sa w vle pale? Ou di m lajan k ap fèt. Lajan k ap fèt cheri, sa w konnen. Ban m. Mwen pè Bilou pou m ta vin bay piyay la. E misye m t ap tann la wi, ban m pwofite e al nan biznis la. Ban m ba w zen pitit. 3 ti mawozo ki pa wè kiyès pou yo renmen se mwen yo renmen. Kale tèt mwen voye 800 dola US m fè sou yo. 800 dola w di wi? 800 bon dola. Ey talè, sa w ye? Sa m ye? Kòman sa? Ou pran tout kòb sa sou timoun yo? Wi, 800 dola. US. Ey, ban m di w, ou konnen sa w ap fè a pa bon? Kòman sa m ap fè a pa bon? Franchman, w wè mwen si w kontinye fè sa baz m p ap ka zanmi w. Kòman w p ap ka zanmi m lan? Ou pa ka, ey, talè. Yon peyi pa menm gen kòb menm. Efò ti malere yo ap fè kounye a la menm nan pran tout kòb sa sou yo. Kòman sa? E vòlèz ou ye? Kòman se vòlèz mwen ye an? W aksyonèz anpil monchè. Non, pa di m sa cheri. Oh! Pa di m sa. Kòman pa di w sa? Non, pa kritike sa, pa kritike moun. Èske w ap fè yon bon bagay? Ou gen dwa pa fè yon bagay, men pa kritike m. Pa kritike m. Ou pa fè sa, cheri. Kòman pa kritik? An pou m kite w avèk sa w ap fè a la, pou m pa di w li pa bon? Pou pa di m li pa bon. M pa t bezwen zanmi w. A machè, ou wè ou kòmanse nève m la, m p ap tande w ankò la. Epi, ban m di w anvan w ale. E, si w kontinye ap fè sa toujou, konnen w ka mouri. Ka mouri. Mwen menm, m pa gen pwoblèm baz. Ou wè w mouri, m ap kriye, m ap konsole w. E vrèman, men mwen se djòb mwen sa. Paske nan vye travay ou mouri. Djòb mwen sa. Epi oke ma chère, kontinye. Manzè trè pèmèt wi. Oh, si m pa egzanp al nan antèman m t ap kriye pou mwen. Bon, l konnen djòb mwen sa. Kyèt mesye, sa m pral di? Demwazèl la, 500 dola m te gen mesye, pou mwen te bay gradyasyon m mesye. M depanse 300 dola demwazèl la menm. Epi m pran poto menm. Tou de twa fwa sa yo m te poto l ban mwen menm. Kyèt! Sa m pral fè? Bon, gradyasyon sa pa kanpe. 500 dola ameriken m te genyen mesye. M ba l 300 dola ladan menm. Li ban m 3 poto. Chak a 100 dola ameriken mesye. Kyèt! Bon, si tout fwa ke MPS konn sa, sa m pral di l? Fò m ta mete l okouran, paske yo konnen m vin la, si m pa konnen li pa konnen. Fò m mete l alèz, mesye kòmanse. Bon, m panse se yon bèl ide li ye. Li pa la, li soti? Li la wi. Ebyen, ann bèl. Kòb sa fè mal menm. E 500 dola sa mesye, m pa ka rele pou m di konsa kòb la kraze nan men paske m te gentan di pou gradyasyon, gradyasyon an pa fèt. Ooh, bon, si MPS konnen fanm nan manje 300 dola ameriken sa, sa m pral di l? Sa w t ap di l? Ou t ap di m ou pa gen kòb. Monchè, se jan m di, jan w tande a, jan w tande a, m pa konnen menm. Bon, vrèman vre, misye te gen yon maladi ki te toujou ap trakase l, men m pa t panse se nan nivo sa l te ka rive mete misye anba tè. Vini non menn, vini m pale avè w menn. E sa w gen menm frè? Sa k genyen? Ou konnen menn, ti fanm gwo bouda a menn, ti fanm te pale w de li an menn. Demwazèl la menn, pran 300 dola mwen, 300 ameriken menn, nan 500 dola te voye mwen menn, pou m bay gradyasyon an menn. Li bon sou ou. Pwoblèm ki gen la, kounye a se mwen ki te vin kote w. Te ti kolòn mwen prete m yon ti kòb, ou t ap di m ou pa gen nan. E frè m ou ye menn, ou ka konprann menn. Ou pa t ap konn frè a frè m. Ou pa t ap konn frè a. Non, ou konnen sa fè m mal menn. Men, m pa ba l madichon. L ap jwenn a zo grann li pi devan. Wi, l ap jwenn a zo grann li. M pa ba l madichon. L ap jwenn a zo grann li. Paske sa fè m mal anpil wi menn. E 3 poto l ban mwen wi menn. Chak a 100 dola ameriken. Cheri m pa wè frè m nan pran non, m pa konnen li ka deyò non avèk ti nonm nan. Ok cheri, m ap tann ou la. Wè si m te gentan pase ba epi e mwen ki ta pran l. Mwen ki ta pran l menm. E ou ri menm. Oh, kisa m fè menm? M pral fache, m pral Ou ta pran lapenn pou mwen. Oh, oh, pran lapenn pou ou. Men sa m pral di. M te konn si w te gen kòb. M pral pran lapenn pou ou. Sa fè m mal menm. Sa m pral fè? Di m yon bagay, di m yon bagay pou m fè. Sa m pral di w? M pa konnen non sa m pral fè w. Men sa m ta di w fè la. Manje l. Non monchè, ke w bon konnen m pa malfektè monchè. Enben ba l vag, bliye sa. Men l ap jwenn a zo grann li. L ap jwenn a zo grann li. Paske men, kòb sa men, m pèdi l, sa fè m mal anpil wi men. Gradyasyon m nan tou kanpe wi men. Yon kòb gradyasyon nan gen? Wi. Wi, jan m di w lan, kòmsi misye te entène nan yon lopital, men n ap tann misye kanpe sou de pye l, an te kon ti jèn. M pa ka konprann papa, e konsa lavi an ye papa, e konsa destinasyon m wè misye day papa. Antouka frè m, on kote m sòti baz, ann tou vire nou. Ann vire nou. Alèz. Ou konnen n ap oblije kenbe kè. Anben ok baz, ban m di w non, n ap pale talè, n ap fin. Nou kominike talè menm. Ti sè m antre la menm, m pral pale ansanm avèk li epi n ap pale. Yeah, yeah, bro pa m. Ciao, ciao. Yo frè. Kòman w ye, sista? M soti, m rantre, m wè m ap rele w anndan, m pa t ka wè w. Kounya m vire dèyè a, m wè si m pa t wè w la. Depi maten m ap veye tou. E vre. Dat sa, e pou te di m pa pran anpil tan men, gade valè tan w pran. M konnen. E ou konnen pandan John potko mouri an, m te gentan gen mennaj. Kounya, m te vle di w sa epi m te vle m te cool nan sa, paske ou konnen m pa kache w nan anyen, piske kounya se ou k nan kay la ansanm avè m. Èske sa m tande a e pa sa? Sa vle di ou te gentan gen mennaj nan kay la la m pa t janm konnen nan yo? Non gran frè, w pa t ap konnen paske m pa t di w. Kounya lè John te gentan kite w banbile la e antre soti bagay sesi la wi. Wi li te dakò tout bagay. Men kounya e finalman sa k pase la menm? Kounya m vin la ansanm avè l, m te vle w fè yon ti pale ansanm avè l paske li la, so ou konnen li pa rekonèt ou, ou pa rekonèt li. Kote li, misye devan? Wi li devan. Sa di ou pa menm konn kiyès moun nan ye, ou gentan kite l devan pou kò l? Non li konn vin la, li konn abitye vin la deja wi. Ah eskize m. Ebyen sa w ap fè? Men de tout fason, kòm ou gentan vin la avèk li, m ap pale avè l. Wi, oblije. Monchè, mwen renmen sa wi. Men finalman, kòm Nayou kòmanse ban m yon flash, finalman m poko kwè si sa l di m nan se sa tou non. Kòm m ta renmen tande nou tou lè de, kounya finalman m pral tande pwennvi pa w. Bon, pou m byen di w, m se mennaj Nayou. Li te prezante m yon frè l deja, e frè a te arive mouri. Wi, m pa sot tande tout bagay. Pandan ke li vin la ansanm avè m, li di li gen yon lòt frè ki ap viv ansanm avè l. Kounya li te di l ap prezante m li. E bon. Finalman, se yon chwa k fèt. M pa wè sa m ka di, ni de prè, ni de lwen. Donk, Nayou se ti sè m. M panse w konn sa. E se yon ti sè ke m renmen anpil. Donk, m pa ta vle pou m te ka di eskize si m te vagabon, m pa di se efektivman se yon vagabon, m pa ta vle yon vagabon vin banbile epi pou, anfen, pou pa ka, m pa bezwen di sa m t ap di an, men kanmenm, m swete w pran responsablite w. Paske otomatikman, ou di ou te fè sa deja devan John, e John vin arive pa la, e ou vin fè sa devan m. Sa ka rive, yon jou, m ka pa la tou, men si toutfwa m ta la, bon, m ta swete wè kanmenm. E kisa w ap fè pou viv bro? Bon, pou m byen di w, m poko gen aktivite non. Men ou konnen, m se yon debitan mizisyen, epi m panse ke depi m gen yon plan, yon plan ki egzak, inyon an nou gentan genyen l deja, m panse ke n ap met tèt nou ansanm epi tou pou n panse pou avni nou. M renmen sa wi, m renmen ti pati sa paske w di ou son, ou poko nan aktivite pa vre? Wi wi. Bon kanmenm m panse se renmen, de tout fason m renmen sa paske ou fè pa de prezans ou la e sa fè m santi kanmenm. Men dèfwa bagay yo konn gen ti defayans, m pa konnen yon jou kòman sa ka rive. Bon finalman mwen kontan wè w e m panse yon jou sa ka rive pi lwen. Ok ok, m kontan wè w tou e m felisite w tou paske ou aksepte m tou nan tout sans. Ou jis tande m nòmalman epi tou m panse ke tout bagay ok. Ebyen dakò e ti frè pa vre? Donk m panse nou an se ZG, donk m panse yon pwochèn fwa n ap gen opòtinite pou n rankontre. Menm lè se nan chemen, menm lè se lakay lan tou. Paske m panse w konn kay lan. E si fè jan sa ye tou, finalman m pa konnen. Men kanmenm, yon jou, nou se mennaj nou. Pa vre? Wi, wi. Nou ka rankontre. Bon, m panse ke n ap rankontre toujou. Se ap bon. Donk, anfèt, mwen renmen sa. E ki kote moun yo ap viv? Paran w, manman w, papa w, èske ou gen sè, èske ou gen frè? M pa konnen, e jan de bagay sa. Paske nan yo pa t di m, se pandan m ap pale nan telefòn nan yon zanmi, li jis parèt, li di m te vin a mennaj. Ò, m pa t menm konnen si l te gen mennaj. Alò, sètadi se jodi an m konnen, se pandan l antre la avèk ou, m konnen ke l gen mennaj. E se si mwen tou rekonèt vizaj lan. M pa konnen, èske ou ka ban m plis detay de bagay sa yo? Bon, pou m byen di w, m ap viv ansanm avèk manman m. Epi tou, papa m li menm, li an pwovens. Men manman m pa prese gen tan. Se sa k fè tou, m pa t deside tou vin la ansanm avè l pou te ka wè. E pou m esplike w istwa a byen, m panse w ka konn yon pati de li. E Nayou se ti sè m. Li te gen John ki t ap viv lakay la avè l. E jenòm li te fè w fè konesans lan pou mouri an. E vin arive yon lè, misye te gen yon maladi t ap sakaje l anpil. Ok, ok. Kounye a maladi sa a, se menm maladi sa a ki vin arive mete misye anba tè. Donk se, m di sa se yon dram paske nou pa t atann avèk sa. Men jounen jodi a, se misye ki t ap ede Nayou, pa lefèt ke m pa t isit. Men m te toujou ap jere ti mwayen voye ba yo paske se ti fanmi m yo, se ti sè m, ti frè m yo ye. M te toujou fè fason pou m ka jere yo. E vwala misye vin mouri, mwen oblije rantre isit jis pou m ka pran responsablite paske Nayou se ti sè m, m pa ta renmen l tonbe nan yon sitiyasyon ki swadizan odyez. Donk jounen jodi a, pliske l mennen m devan, se pa sa m te atann. Aprè lè l di m sa, se tankou l te ban m yon kout manchèt paske m pa t atann avèk sa ditou. M pa t janm konnen si Nayou te gen mennaj. Men jounen jodi a, se sa l di m, donk mwen oblije admèt kanmenm m panse piske l prezante w, nou, se ke li panse nou ka fè la wi. Wi, wi. Dakò? Ok. Dakò, donk m kontan wè w. E yon pwochèn fwa m panse n ap gen yon ti pou nou pale. Pa gen pwoblèm. Ebyen. Ok mon frè. Ok, wi, bon. Ok, ou va met mennaj ou deyò? Wi. Ebyen, m ap tann ou la wi. Ebyen. Sa pa istwa mesye, gad wotè nèg la. Epi Nayou parèt. Li pa bon, men wotè Nayou, on kon ti boutèy Malta, epi gade gwosè gòl sa mesye. De tout fason, e pa la w ap vini mouche. E pa la w antre, ou bezwen antre nan ras, e pa la. Ras pa m, gade wotè m. Ou genlè fou. Gran frè? Nayou? Wi? M vini wi. E ou gentan vini vre? M kontan wi. Wi. Mwen kite telefòn mwen la wi. M pa ta li. E ou gentan met mouche a deyò? Wi. Ok Nayou, yon ti mizopwen m ap fè ansanm avè w. Men m gen de kesyon m ap poze w, m panse w ap an mezi pou reponn yo. Kisa w mande m m pa ba ou? E èske ou janm kòmsi di ou dan le bezwen, ou di mwen si m pa konnen, ou bezwen achte yon tenis, yon sandal, yon pantalon kèlkonk, yon jip, e ou mande fo li m pa ba ou? Ou toujou ban mwen. An fè yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou sot tande yon grenn pawòl mesye a sot di talè a? Li di konsa, O, m pa fè anyen non, sof ke m gen yon debi. A, m pa sonje kòman pawòl lan te ye a. Sètadi, w al pran mesye la vin met sou kont mwen ankò Nayou. Ban m di w yon grenn bagay. Tout sa w mande m m ba ou l. E m toujou prèt pou m ba w tout sa w vle. Ou wè nèg sa a? Gòl sa a. Nayou m pa vle l pou ou. M konnen w pral fache wi. E se si koupe m sa sèk. M pa vle sa a pou ou. Oh frè m, kòman ou pa vle l pou mwen? Nayou m pa vle l pou ou, m pa vle kòman Z m pa vle bon m pa vle mesye a nèg la pou ou e lè mwen te vin la ban m di w yon grenn bagay gade wotè m pou m pa menm konpare l ansanm avèk ou oh mwen pi wo pase w wè gade wotè m misye menm depase m pou m gad misye nan je m m panse e konsa m te ka fè ou te wè wi m pa vle misye pou ou e misye p ap fè flik li p ap fè flak m pa vle l pou ou. Kòman w fè gentan kouri rive Nayou m pa vle w. Enben ok, dakò. Aranje w, m ap fè chwa pou ou. Byen pase la, Falè. Se ti kafe. Ah, ou konnen gason. Men, poukisa w pa pran nan yon ti pen pito? Gason m, boulanje isit yo trayi pèp la, yo nan move eta. Jenn gason isit tèlman swe lè yap fè pen sa monchè pen an sale pa fòs. Se peyi a menm wi pat nan salte. Humm fake you gason. Ou konnen ti kafe a lè madanm mwen pa la se li pou pase swaf mwen. Se Al depoze sa lòt bò a pou mwen gason. Dakò. Dakò. What? Se pa vre. Mantò. Se pa fi toutouni m wè nan telefòn sib la la. Mantò. Steve? Wi, pa. Steve? Wi, pa. Vyen. Yo pase. Sa m wè nan telefòn mwen la? Se pa fi toutouni m wè nan telefòn ou la? Non, m pa kwè m gon bagay konsa nan telefòn mwen non. Kounya a Steve, ou lage m bouzen, pa vre? Non, m pa kwè, non. Men ok, ok, ebyen telefòn sa, m kenbe l. Oh dad, please. Give it to me please. Steve, fè m pa wè w devan m nan la. Touswit. Mwen pè Bolo pou yon timoun m ap elve. Epa, sa, jiska prezan m pa konprann sa k ap pase nan telefòn Steve la la menm. Pou Steve pran m pou bègwè. Men ni, men ni, men pa wè, yon fanm k ap rele l, men gade, Nana. Men, men, men ni, men, men ni, ou pa konprann. Kòman pou, men ni, men m pa konprann sa Steve ap fè m la. Antouka, bagay sa, m ap voye misye ale. Tou, tou, men sa son, sa son je chen wi, men wè, wè, men, men wè, sa son po jòn. Bagay sa m pa ka pran l. M ap fon, fò m fon jan pou m rele, pou m rele madanm mwen, paske gen bagay ki pou pale. Steve, si m pa fon jan pou li, m ap pèdi l. Paske li kòmanse ban m twòp pwoblèm. Li gen sèl 5 mwa nan yon peyi, li kraze 5 machin. Li sanble konnen biznis lan se pou kraze li ye. Men kounya la, li sèlman li voye l. Se fanm toutouni, fanm pa la, fanm pa isi. Sa vle di, li gaspiye kòb mwen yo tou. Paske avan m al sou kanè a, li debarize l nèt. Fò m konnen sa k pase. Fò m konnen. Telefòn sa m kenbe li tou kite tete sa nan menm. Mwen gen bagay pou al pran nan machin nan. Fòk m al. Dènye dimansyon. Wi, fanm chita la ap voye tèks bay. Yo, men nou konnen plen defi nou ya menm kèt. Bon, sa pa t ap tounen ankò. Oh, pa tounen frè m. Frè m ou ye, men. Respè, anpil love. Nou pa chita menm kote menm. Alèz. Yo, men sa gen menm. E jiska prezan, dèfwa m rete m ri, bagay trete m tankou a. Jiska prezan m rete m ri, granmoun. Non men, e, m pa fè m konn ap dòmi mwen konsa m ap ri. M panse wa m ye. Ou panse w nan wayòm. Wi, wi. Se. Bagay fòkè nèt. Nèg yo fou nan Pòtoprens, men yo pale. Sa w panse menm de bagay menm? Si nou jere yon lòt bagay menm tankou menm nou gon bagay n ap jere antre nou menm. Alèz, yon bagay nòmal, bagay serye. Yeah, konsa menm. Fò n gen ti fò pou n koze avè yo sou katye a wi menm. Okipe w man. Ah, misye, monchè. Bon konnen nou fèk katye a wi menn. Men fò n gen pati fò pou n jere sou katye a wi menn. Enben, n ap kite moun vin pran katye a. Jamè monchè, depi nou. Ou pral nan boudèl? Ey! Nan telefòn, sa dlo ti andeyò tou wi. Alò, a lepè a l ap ekri. Ou wè lepè a k ba l randevou la wi. L ap tann lepè a. Kounya, sa sa w gen lòt bò a la? E de mès ti sè a ou bezwen ban mwen, kòmsi yo pi bon ke lepè a, an? Men men, m ap pran lepè, lepè a gen lajan. Ou ba men lepè bay djare, m ap achte, m ap achte daypè. Y ap pale fo dan, y ap pale fo dan. Non, e yon bèl timoun tankou li, kyèt, mwen lepè a nan men l vre, pi bèl timoun. Monchè. Lepè, ou gen kòb lepè? Non. Ou wè mare tèt ou a la, di w machann dlo. E k machann dlo a? M te twò lwen. Nou genlè panse se manman nou k machann dlo a. Bon m avanse epi pou m al met nan lavi nou. Manman, ou pa rele la. Manman, kiyès ou di manman? Mwen chita la m ap ekri nan telefòn m pa wè nou epi m wè nou la n ap blabla. On lè fò vin tann mwen. Wi cheri fò m tann lè fò. ou lè m ap ranmase. Leve a pa bò lese. Ok, ok, ok. Kòm manman, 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 kòm ou pa machann, ou machann dlo manman. Lè w ap vini, lè w ap vini, lè w ap vini, mwen vini ak ti dlo fè glas pou nou tande chalè a rèd. Leve a pa ba lese. Ann ale tande paske lè leve a vini pou leve a pa ba. Gade. Paske m kwè sa m ta di. Eh, manman leve. Machann dlo. Demare tèt ou. Machin nan pa dou. Demare tèt ou. Beats on the track. Oh non, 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 non. Kyèt mesye. Oh, oh, oh. Ah, e sa l fè m? E sa l fè m mesye? M pa kwè, m pa kwè mwen menm Christie ki kite sa rive m. M pa kwè, m pa kwè. Non, m pa ka kwè. Jan m te pran l pou moun. Kyèt. Ah, e sa l fè m mesye? Li ban m 6 randevou mesye. Chak a 100 dola. E m ba l 200 dola, m pa janm wè l. Kyèt. Non, m pa kwè, m pa kwè. Non, monchè. Pou jan l fè bagay la sa tiye m nan. Wi, m ba l 200 dola. Pou li menm li genlè panse atè m leve m. M ba l 200 dola, mesye. Sa e sa l fè m. Mwen menm, wi. Mwen menm Christie, m p ap janm pran nan kou sa ankò. M p ap janm pran nan kou sa ankò. Paske li genlè pran m pou yon zòzò, wi. Li genlè pran m pou yon zòzò. M ba l 200 dola. E sa l kite l, wi, sa l fè m. Oh, Kouzen. Kouzin.